Hello tout moun, byenvini sou chèn pa w la Self TV. Jodi a nou pote pou ou yon nouvo videyo kote nou pral montre w kijan pou ekonomize done, kijan pou boule mwens entènèt lè ou sou Instagram. Se yon fanatik chèn nan ki te mande nou videyo sa nan yon kòmantè, donk nou fè l pou li. Ou menm ki gon videyo ke ou ta renmen, ou gon bagay ou ta renmen fè, ou ka toujou mande nou l nan yon kòmantè. E ou menm ki fèk vini sou chèn nan, n ap mande w pou abòne w avèk chèn nan konsa w ap kapab jwenn tout dènye videyo nou yo. Pa bliye tou aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou rete konekte avèk nou. Ok, nan videyo jodi a, mwen di deja nou pral montre w kijan pou w ekonomize done sou Instagram pou w boule mwens entènèt. Ok, pou w fè sa, li fasil, w ap sèlman bezwen klike sou Instagram ou an. Klike sou Instagram epi kont ou an, ou prale nan kont ou an. Nan ti ikon nan anba kote ki gen foto pwofil ou a, w ap klike la pou ale nan kont ou an. Ok, m klike la. Kounye a la, ou prale nan meni an, ki meni dewoulant lan anlè a ki fèt nan fòm sandwich la, 3 ti pwen, 3 tirè youn anba lòt. Lè w fin klike sou li, w ap klike sou li pou w ka ale nan paramèt. Lè w fin klike sou li, kounye a w ap klike sou paramèt. Paramèt se dènye onglè ki anba nèt la, paramèt, li ekri paramèt. Ok. M klike sou paramèt. Lè m fin klike sou paramèt, kounye a m ap chèche kont. Kont. Ok, mwen jwenn kont, men kont. M ap klike sou kont. M di n sa deja, se yon astis ki ase fasil. Lè w fin klike sou kont, kounye a w ap klike nan utilisation des données cellulaires. Mwen klike sou utilisation des données cellulaires. Kounye a m ap klike sou économiseur des données. M ap aktive économiseur des données. Ok, m fin aktive l. Kounye a m ap fè back. M ap fè back jiskaske m rive nan akèy la. Epi kounye a la, m ap fèmen Instagram mwen an. Ok, m ap fèmen Instagram mwen an. Sa ye, kounye a la, lè mwen reouvè Instagram nan, apati de la, m ap boule mwens done mobil, m ap boule mwens megabayt lè m ap navige sou Instagram. Mèsi paske ou abòne ak chèn nan, mèsi paske ou toujou gade videyo nou yo. Nou pwomèt ou ke n ap toujou rete enteresan, n ap toujou pote bèl ti videyo pou ou. Au revoir, à la prochaine.